Mwen di bonjour et bonsoir avèk tout moun k ap gade videyo sa. Non pa m se Stéphanie. Jodi an nou pral fè yon ji militon. Yon ti resipi byen kout, byen senp. Ok. Mwen sot lave militon yo. Epi mwen pral esiye militon an pou mwen ka kale li. Ok, lè mwen fin kale militon an, m pral koupe l, m ap retire kè militon an. Answit, mwen pral mete militon an bouyi. M ap kouvri li pou mete li bouyi. Ki ka pran apeprè 15 minit, paske fò li byen bouyi, men pa kite li bouyi pou li kraze nan dlo a, paske ou pral bezwen militon an pou ka blende l. Ok, fè an sòt ke tankou si te yon legim ou t ap fè epi ou pral, w ap retire militon an pou al pile l. Se konsa. Kounye a, nou fin kale militon an, nou lave l, epi ou ka wè jan mwen koupe li an tranch, epi mwen retire kè militon an. M ap mete yon ti kiyè sèl, paske militon se yon bagay ki frèt, ou bezwen yon ti sèl ladan. Epi m ap kouvri l. Mwen ap ouvè dife a, epi ou wè militon an la, li ap bouyi. Talè, mwen pral eseye pike l avèk yon fouchèt pou mwen wè nan ki nivo li kuit kounye a. Li prèske bon. Kounye a, lè li fin bon, apre 10 a 15 minit, mwen gen yon bannann, mwen sot lave bannann nan, yon fig bannann, kounye a mwen koupe li mete nan blendè a, m pral mete militon an ladan l kounye a. Vwala, se trè senp. Epi mwen ajoute yon ti esans blan, ki se esans noyo. Epi m ap mete yon demi bwat lèt. Sa se yon gwo bwat lèt, m ap mete sèlman demi, paske militon se yon bagay ki tankou dlo. Depi li kraze, se tankou se yon likid. Men si se te yon bagay ki te di, m t ap pran menm dlo militon an, mwen ajoute yon ti kal ladan. Tankou si ou pa bwè lèt, si ou alèji avèk lèt, si ou laktoz, ou kapab itilize dlo militon an pou fè l sèlman avèk bannann nan. Ou wè la, mwen sot blende li, li vin tankou yon smoothie. Epi mwen te mete yon ti sik, sèlman 3 kiyè sik, je pense. Ou wè jan li byen pwès. Ooh, timoun, eseye ji sa, li vrèman bon, li vrèman, vrèman, vrèman gou. Ou ka wè jan li ye la, byen kole. Ou ka ajoute yogout ladan. M pral ajoute yogout. Ou ka ajoute nenpòt yogout ke ou vle. Sa se yon Yoplait ki gen yon gou vanila. French vanilla. Kounye a mwen mete tout ladan. Epi mwen mete glas. Oh, mon Dieu. Ouh. Franchman. Epi kounye a nou va blende l ankò tou piti. Tou piti, pou sèlman kèlke segonn, pou nou ka byen mikse Yoplait lan ladan. Apre sa, nou pral vide l nan yon vè, nou pral bwè yon bon ji vè militon. E tankou ou ka pran ji sa le maten, tankou ou fin manje yon ti dejene ki pa twò lou, paske ji sa li yon ti jan lou, epi ou fini plen vant ou avèk yon bon ji konsa pou fè jounen an. Kounye a, m ap mete plis glas, koz lè l glase, li gou anpil, timoun. Kounye a, mwen vide li. Wow, gade kòman li byen pwès. Bon, pa bliye abòne avèk chanèl la. Jan w ap gade non an anba nan videyo a, se konsa li ye nan YouTube. Stéphanie Menadi Kitchen. Make sure, fè an sòt ke ou abòne, epi kòmante, epi like. Mèsi, m te kontan ansanm avè w pou videyo sa. N ap wè ankò. Bye!